chache m London, kolangyèt manman yo. Ou konprann sa m vle di w lan? Si yo ka vin chache m London, pou yo vin chache m London, kolangyèt manman yo. Mwen menm, mwen menm m ta Ayiti, m t ap tire Jovenel a men pa m. A men pa m, m t ap tire Jovenel. A men pa m. Yo ka vin chache m, vin chache m London, gyèt manman yo. Gyèt manman yo. M di yo kote m ye, London m ye, vin chache m, gyèt manman nou. Kounye la, nèg yo se sa sèlman y ap mache fè. Depi w ka pale verite lan yon peyi, yo just tue w. Depi w ka pale verite lan yon peyi, nèg yo tiye w, man. Depi w ka pale verite lan yon peyi, nèg yo tiye w, man. Nèg yo pa chache rezoud pwoblèm peyi a, patnè, nèg yo se moun y ap tue, man. Nèg yo pa chache rezoud pwoblèm peyi a, patnè, nèg yo se moun y ap tue, man. Alò nou pa ka kenbe Jovenel Moïse nan lari a, nou tire kaka. Nou pa ka tire Jovenel nan lari a, patnè. Nou pa ka tire Jovenel. Enben menm London, vin chache m London, man. M London, mwen menm patnè, mwen menm patnè m ka bay 100 000 dola ameriken pou yo tire Jovenel, patnè. 100 000 dola ameriken, kenenpòt gang ki ka tire Jovenel, tire Jovenel, man. Kaka yo pa p vin fè anyen pou li, patnè. Nou tire Jovenel, nou tire sekirite k avè l epi lapè, man. Ou konprann sa m vle di w lan? So menm chita London la, fè Jovenel track telefòn mwen, di l track telefòn m ap pale a pou l vin pran m la. Gyèt manman Jovenel, man. Yo, bagay sa nève m, man. Bagay sa fucking nève m, man. Yo, on peyi, patnè, on peyi pa ka mache, patnè. On peyi pa ka, moun pa ka di anyen lan on peyi, patnè. On peyi, patnè, depi w ap pale verite ladann, nèg yo voye tiye w, patnè. Men patnè, lè w grangou yo pa ka voye manje ba w, man. Lè w bezwen byen nesesè yo pa ka voye l ba w. Men imedyatman w pale on verite, patnè, nèg yo vle manje w, nèg yo vle tiye w, patnè, poutèt w ap pale verite, patnè. Men m pa konn sa k fè yo pa ka asasinen Jovenel tann dat sa nan peyi a non. M pa konn sa k fè yo pa ka get rid of it. Yeah, you guys need to get rid of the shit. Jovenel se on pil kaka l ye. You guys need to rid of the shit. Anybody can kill Jovenel for $100,000 US, I will give $100,000 to kill Jovenel. Cause antèman l p ap koute 10 000 dola ayisyen. E pwoblèm nan sa, nou pè tiye yon nèg, antèman l p ap koute 10 000 dola ayisyen. Antèman Jovenel p ap koute 10 000 dola ayisyen. Mwen menm m ka bay yon nèg 100 000 dola ameriken pou yo tiye Jovenel Ayiti. Epi yo vle vin chache m, vin chache m London. I'm living in London right now, I'm in London right now. Come get me in London. M pa konn sa k fè yo pa ka asasinen Jovenel Ayiti, man. Jovenel bezwen yon moun ki pou asasinen l Ayiti. Kenenpòt moun ki ka asasinen Jovenel Ayiti, mwen menm m ap fè moun sa kado 100 000 dola ameriken. Tonnè boule m, nenpòt moun ki ka asasinen Jovenel, l ap jwenn 100 000 dola ameriken. On peyi, patnè, ou pa ka pale. Ou grangou ou pa ka pale. Kaka kenbe w ou pa ka kaka. Dòmi nan je w, lapli ap mouye w. On peyi kòmsi, tonnè kraze m vin pa kapab ankò. M vin pa kapab wè pèp sa k ap soufri ankò, man. M pa ka wè pèp sa k ap soufri ankò. M pa ka wè pèp sa k ap dòmi nan lari ankò. M pa ka wè pèp sa k ap pwomennen tankou se fucking people ki pa gen okenn avni. You guys need to fucking tire Jovenel nan peyi a. Tire Jovenel. Kenenpòt moun ki ka tire Jovenel Ayiti, mwen menm m ap fè l kado 100 000 dola ameriken. Kenenpòt moun ki ka tire Jovenel Ayiti. Ou mèt t ap travay a Jovenel, depi w wè w ka tire l, mwen menm m ap fè w kado 100 000 dola ameriken pou tire Jovenel. Epi m London, menm London aktyèlman la, vin chache m London. Vin chache m London. Gyèt manman Jovenel, man. Gyèt manman Jovenel, man. Gyèt manman Jovenel a tout kòlig li yo, a tout malpwòpte parèy li yo. On peyi ou pa ka pale verite. Ou pale verite, nèg yo tiye w. Ou grangou, yo tiye w. W ap plenyen mizè w, yo tiye w. Tout sa w ap fè, yo tiye w. Epi kolangyèt manman ameriken, ameriken kanpe ap gad tout bagay sa yo nan je l, nèg yo pa janm fè anyen, man. Nèg yo pa janm fè anyen, man. Nèg yo pa janm fè anyen, men nèg yo fucking kite on pèp ap soufri, on pèp ap kouri grangou. Kounye a menm 20 dola, menm 50 dola on nèg pa ka voye Ayiti ankò non, men. Ou pa kapab, men. Pa gen moun ki ka voye kòb Ayiti ankò non, men. Bank yo nan mafyozo. Biwo transfè yo nan mafyozo. On peyi gangstè, on peyi vòlè, on peyi ki gangle, men. Ou konprann sa m vle di w lan? On peyi ki fucking gangle, on peyi ki menm moun k ap dirije w yo e vòlè yo ye, men. Fuck, man. Yo, aktyèlman la, I'm in London. I'm in London right now. Yo, nèg yo ap asasine moun for no reason. Nèg yo ap tiye moun for no reason, guys. This shit not make no fucking sense, man. This shit not make no fucking sense. Yo, Jovenel ka tiye konsa epi nou menm nou pa ka tiye l. Jovenel ka tiye nou konsa nou menm nou pa ka tiye l. Kisa k difisil konsa pou nou fizye Jovenel, man? Ti Lapli kote w, man? Fucking Izo kote w, man? Nèg yo fucking ap fucking tiye moun pou granmesi e nou menm ki gen zam nan men nou mesye. Sak fè nou pa ka rive sou Jovenel nou met bal nan bounda l tou mesye? Sak fè nou pa ka rive sou Jovenel nou met bal nan bounda Jovenel tou mesye? Jovenel pa yon mèd non mesye. Si nou tiye Jovenel mesye, Ameriken pap fè yon mèd pou li non mesye. Ameriken pap fè yon mèd pou li non mesye. Se al met bal nan bounda Jovenel wi mesye. Al met bal nan bounda l wi mesye. Kote nèg kap rele pòz ti lapli, kote bougòy, kote nèg sa yo menn. Nou pa ka al fout met bal nan bounda Jovenel mesye. Mwen menm tonnè krazem ke nenpòt moun ki ka tiye Jovenel map fout li 100 000 dola ameriken wi. Menm London vin pranm, menm London vin chachem non. Konnen gyèt manman Jovenel menn. On peyi mesye, gad on bèl ti dam kap mouye nan sanl menn, gad on bèl ti dam menn. Apèn ti dam nan sot nan radyo patnè. Apèn ti dam nan sot nan radyo li tonbe li mouri, nèg yo fizyel, nèg yo voye fizyel menn, poutèt verite lal pale nan radyo. Fuck man. Shit. Yo man, m fucking bouke a bagay sa man, m fucking bouke a bagay sa patnè. Yo, Jovenel pa sipoze nan tèt peyi ankò, Jovenel sipoze mouri lan peyi a. E nenpòt moun ki ka fizye Jovenel, men menm map fèl kado 100 000 dola ameriken, ke nenpòt moun ki ka fizye Jovenel. Ou te mèt tap travay a Jovenel aktyèlman la, ou pa gen 100 000 dola ameriken nan pòch ou. Wap travay a Jovenel aktyèlman la, ou pa gen 100 000 dola ameriken nan pòch ou. Depi ou ka tire Jovenel, mwen map fè w kado 100 000 dola ameriken nan gyèt manman Jovenel. Epi vin chache m London. Vin chache m London si w kapab. Track telefòn mwen, vin chache m. Malpwòpte, kalanbè. Vin chache m. Vin chache m London. Vin chache m. Ou ret nan yon peyi santi, ou ret nan yon peyi kalanbè, ou ret nan yon peyi santi mayas, ou ret nan yon peyi, ou ret nan yon peyi kochon. Maten an la, maten an la, maten an la, ou ta wè kadav y ap ranmase nan lari menn. Maten an la, pou ta wè valè kadav yo ranmase nan lari menn. Oh mezanmi. Oh. Poukisa bullshit sa yo menn? Poukisa menn? Nou pa ka tire Jovenel. M gen 100 000 dola ameriken disponib depi nenpòt moun ki ka tire Jovenel, tire l. M gen 100 000 dola ameriken disponib. E paske m pa Ayiti. Si m te Ayiti, yo t ap gentan chache konn kote m ye pou yo tire m. Gyèt manman nou! Yo! Ti dam nan sot nan radyo byen pwòp. Ti dam nan sot nan radyo byen pwòp. On senp ti deklarasyon. On senp ti deklarasyon. Epi ti dam nan mouri. On senp ti deklarasyon. Nèg yo pa wont mesye nèg yo ap fè tire fanm. Nèg bagay la vin pi grav mesye bagay la vin pi grav lan men nou mesye. E fanm nèg yo ap fè tiye kounya wi mesye. Bagay la vin pi mal lan men nou mesye men. Sa tris men. Sa fucking tris mesye. Ou lan peyi ou pa ka manje, ou pa ka dòmi, ou pa ka kaka, pa gen dlo pou moun benyen, pa gen dlo pou moun bwè, pa gen anyen k ap fonksyone lan peyi. Epi moun pa ka pale tou. Moun pa ka pale. M pa konn sa k fè yo pa ka tire Jovenel al lakay li met dife lakay li, boule Jovenel. M tande gen Ti Lapli, gen Bougòy, gen Izo. Kole gyèt manman nèg sa yo monchè. Nèg sa yo lach man. Nèg sa yo fucking lach man. Gen Babekyou, gen pakèt fucking bandi, gen Ti Lapli k ap bay pwoblèm, gen fucking Izo k ap bay pwoblèm, gen fucking Isla k ap bay pwoblèm, Krisla, whatever yo rele l lan, epi nou pa ka rive sou Jovenel, nou met grenn nan bounda nou, nou tire Jovenel, gyèt manman nou mesye, nan gyèt manman Bougòy ankò, nan gyèt manman Izo ankò. Nèg sa yo e fake bandi yo ye papa. Nèg yo bandi mezi nan zòn yo. Mezi nan zòn ou bandi. Gyèt manman w. Ou konprann sa m vle di nou an? Yo! Chak maten w leve w ap konte kadav Ayiti. Chak maten w leve w ap konte kadav lan lari. Shit man! Chak maten w leve pou w ap konte kadav. M pa konn sa k fè yon moun pa ka tire Jovenel. Mwen menm tonnè kraze m, on moun ka tire Jovenel m ap fè l kado 100 000 dola ameriken. Gyèt manman Jovenel, 3 fwa pa jou. Aktyèlman la m ap viv London, m ap viv London. Voye chache m London Jovenel si w kapab. Voye asasine m London si w kapab Jovenel. Kontak bandi w pa rive lwen, kontak asasinay ou pa rive lwen, kontak vòlò w pa rive lwen. Kontak zenglendo w pa rive lwen. Kontak zenglendo Jovenel pa rive lwen. Menm London aktyèlman la, vin chache m London Jovenel. Voye vin pran m London Jovenel. Mwen menm kenenpòt moun ki ka tire Jovenel Ayiti tonnè kraze m ap fout li 100 000 dola ameriken. Kenenpòt bandi Izo, Ti Lapli, Bougòy, 400 mawozo! Sak fè nèg yo pa met ansanm fucking fucking Barbecue? Sak fè nèg yo pa met ansanm yo fucking asasine Jovenel? Nèg yo kapab wi yo just pa vle. Asasine Jovenel, Ameriken pap vin fè yon mèd pou li non. Dayè nou wè jan yo kite nap nap drive la, se menm jan yap kite kadav kaka ap drive tou wi. Ameriken pap vin fè yon mèd pou Jovenel non. Dayè ameriken pa menm rekonèt Jovenel nan peyi a tou non. Tire Jovenel, tire Jovenel, tire Jovenel, tire kaka. Fucking nève m atò man. On peyi ou pa ka pale verite ladann, ou pa ka manje ladann, ou pa ka dòmi ladann, ou pa ka pare lapli ladann, ou pa ka ou pa ka fè anyen nan on peyi man. Ou pa ka pale nan on peyi man. Ou gon eta de bandi ki ap gouvène w, on eta de vòlè k ap gouvène w. Ameriken ap gad nèg yo nan je, ameriken pa janm di fucking anyen. Nèg yo chita la patnè, nèg yo nan konplo ansanm avèk Jovenel. Mande w poukisa w pa konnen. E ameriken la ap gad tout kaka k ap fèt. Nou panse si nou tire Jovenel ameriken ap di yon mèd? Ameriken p ap fucking di yon mèd non. Tire Jovenel pou nou wè si ameriken ap di yon mèd non. Tire l pou nou wè si ameriken ap di yon mèd non. Tire l pou nou wè non. Epi tout moun chita ap gad bagay la. Yo pa di anyen. Yo rete menn. Tonnè kraze m menn. Peyi sa son peyi pou yo ta elimine wi menn. Son peyi pou yo ta elimine nèt wi menn. Depi lè Jovenel moute pouvwa sa mesye peyi sa pa pran anyen menn peyi sa pa pran okenn plezi pa gen okenn anbyens ou gen vakans ou pa ka al ayiti menn sa k ale yo se paske yo yo pa gen pwoblèm pou yo mouri depi yon moun al ayiti la se paske l pa gen pwoblèm pou l mouri li fin viv lavi li santi ke fò l ta al vizite simityè sa yo rele ayiti a imedyatman w al ayiti ou tou al nan simityè menn on peyi k tounen yon simityè menn fuck. Yo! Ti lapli! Fucking bougòy! Fucking izo! Fucking baz 100 400 mawozo! Mesye poukisa nou pa met ansanm nou asasinen Jovenel? Poukisa nou pa met ansanm nal ka Jovenel nan ravin nan kotel rete a nal boulel? Konbyen sekirite lap gen konsa? Konbyen sekirite lap gen konsa? E menm sekirite k avè Jovenel la, e pa peye Jovenel peye yo konsa? Ou menm kap travay a Jovenel, m ka fè w kado 100 000 dola pou tire l wi. E si yo tiye w bak map tekè fanm ou wi. Map tekè fanm ou wi. Depi w ka tire Jovenel menm map tekè fanm ou. Map tekè fanm ou. Depi w ka tire Jovenel ou mouri dèyè l map tekè fanm ou. Ou menm kap travay a Jovenel ou gen zam nan men w. Tire l nan tèt. Tire l nan tèt. Tire Jovenel nan tèt. Ou menm kap travay a Jovenel ou gen zam nan men w. Dayè li pa peye w. Li pa peye w pou kenbe zam fann fwa nan men w. Li pa peye w tire kaka map ba w 100 000 dola. E si w mouri dèyè l map okipe fanm ou. Map okipe fanm ou. Make sure nou fucking share live la pou l rive vin jwenn yo. Paske mwen menm e London map viv la, map viv London. Pou yo vin chache m London konan gyèt manman yo. Ou gen fucking Barbecue k avèk gwo zam nan men l, ou gen fucking Izo k avèk gwo zam nan men l, ou gen fucking, fucking Ti Lapli k ak gwo zam nan men l, nèg yo pa ka fucking asasinen Jovenel. Ou fucking nan yon peyi, ou anvi desann nan peyi w, peyi w tounen yon simityè. Paske w pa anvi al wè mò, ou pa anvi al wè mò, ou pa ka desann Ayiti paske w pa anvi al wè mò, ou pa anvi ou menm, ou pa santi w te ka tounen yon mò. Ou pa santi w te ka tounen yon mò. Kounye la menm yon ti lajan ou vin pa ka voye Ayiti. Lè w voye lajan Ayiti, yo dechifre l depi anlè. Yo dechifre l depi anlè. Yo dechifre l depi anlè. Si l gen chans li rive bay moun ou voye l la, se chans. Se chans. Ou voye yon ti lajan Ayiti, yo dechifre l depi anlè. Yo dechifre l depi anlè. Epi nou pa ka asasinen Jovenel. Non, n ap asasinen malere. Jovenel ap ban nou 1000 goud pou n ap asasinen pwòp sè w, pwòp manman w, pwòp sè w, pwòp frè w. Jovenel ap ba w 1000 goud pou al ap asasinen pwòp frè w, pwòp sè w. Apre sa, guess what? Ou p ap janm ka antre lakay ou a 1000 goud la paske depi nan lari w ap gentan manje l. W ap gentan manje l. W ap gentan manje l. Mwen menm tonnè kraze m. On moun ka asasinen Jovenel. Ou te mèt t ap travay a Jovenel. Depi w ka asasinen l, ou ka tire l, m ap fè w kado 100 000 dola. Dayè Jovenel pa ret 100 000 dola nan kòb Petro Caribe k nan men l yo. E dayè w ap travay a Jovenel, ou pa gen 100 000 dola nan bank ou. W ap travay a Jovenel, ou pa gen 100 000 dola nan pòch ou. Kounye a pou Jovenel ap mache tiye tout moun, nou kanpe ap gade Jovenel, on ti fil kòd, on ti fil kòd. Jovenel ki tankou on ti fil kòd. Nou kanpe n ap gad ti fil kòd la lanje. Nou pa ka asasinen l. Nou pa ka asasinen l. Si nou pa ka asasinen Jovenel, asasinen Michel Martelly, paske Michel Martelly ki ban nou malpwòpte sa. Mwen, m fache atò, m fache atò, m bouke a kaka sa. On nèg ou anvi al nan peyi w, peyi a tounen on simityè. Peyi a tounen on simityè. Se chak jou moun ap mouri. Maten an la yo ranmase 15 kadav atè nan lari Pòtoprens. 15 kadav. Ou konprann sa m vle di w lan? 15 kadav. On ti dam ki sot pale nan radyo byen pwòp, byen bèl, a bèl rad li sou li. Li pral lakay li nèg yo tiye l. Poutèt li sot bay verite nan radyo. Poutèt li sot bay verite nan radyo. Poutèt li sot bay verite nan radyo nèg yo tiye ti dam nan. Rezon, Jovenel pa dakò moun ap pale. Jovenel pran peyi a l mete l an otaj. Ameriken kanpe ap gad Jovenel ki peyi a an otaj. Sak fè sa paske nou kite ameriken ap vire nan peyi a jan yo vle, nou kite moun sa yo ap fè sa yo vle, nou kite anbasad yo ouvè jan yo vle, nou kite bagay sa yo ouvè jan yo vle. Se tou nòmal, se tou nòmal pou Jovenel voye asasine nou. Paske nou pa janm fè okenn mannèv pou nou eseye fè l kouri tou. Nou pa janm wè l ap pase pou nou tire nan kawotchou l. Nou pa janm wè l ap pase pou nou, nou pa janm anvi al boule kote l rete a nan ravin nan. Nou pa janm anvi fè sa antanke pèp. Dayè nou, nou plis ke lapolis la. Pèp la plis ke lapolis la. Si pèp la anvayi lapolis la pa gen anyen l ka fè. Si pèp la anvayi lapolis la pa gen anyen l ka fè. W ap viv lan yon peyi ki gen 15 000 polis ladan l. 15 000 polis lan yon peyi. What the fuck? Ou nenpòt 10 milyon konbyen moun gen 15 000 polis ladan l. Ou wè ou ka fucking rive sou Jovenel. Ou ka rive sou li. Nan 10 milyon konbyen moun k ap viv sou tè a, gen 15 000 polis ladan l. 15 000 polis. Nan 10 milyon wè valè rès ki rete. Sa vle di tout rès sa yo ka kouvri polis la konsa. Yo ka kouvri polis la konsa. Fucking al asasinen Jovenel. Jwenn Jovenel, tire Jovenel, boule kay Jovenel, koupe madanm li, koupe pitit li, konyen pitit li nan bounda, epi n ap wè yon zen. N ap wè yon zen. Mwen menm m bouke a malpwòpte sa, mwen menm m pa ka wè nèg sa yo nan je m ankò. Ayiti vin tounen yon simityè, depi w al ladann ou tou al antere tèt ou. Imedyatman w ap viv nan yon lòt peyi, w al Ayiti, konsidere tèt ou, ou s on mò ki an vakans. Ou s on mò ki an vakans. Depi w al Ayiti aktyèlman la, ou s on mò ki an vakans. W al vizite simityè pou w wè kote w ap antere. Mwen menm m bouke a bagay sa. M bouke avè l, m pa ka pran l ankò, m pa ka gade l ankò, m pa ka wè nèg sa yo ankò, m pa ka tande okenn nouvèl de Ayiti ankò, m pa ka gad peyi sa nan je m ankò. Depi nèg sa yo ap dirije peyi sa, mwen menm m pa ka gad peyi sa ankò mwen menm. Ameriken better pran bagay yo an chaj, leve Jovenel kote l ye a, si n ap boule kaka a, nou boule kaka a, paske pa gen anyen l ka fè pou nou apre sa. Pa prezidan ankò, pa gen anyen l ka fè pou Ayiti apre sa. Se swa nou fini a kaka a, nou fucking tiye kaka a, nou boule kaka a, al lakay li, boule l, konyen Martine byen konyen, e apre sa, tiye kaka yo. Ou tande nèg yo ap di yo se Izo, Izo ap pran pòz li se chèf, li se gang peyi a, li se mafya peyi a, mafya peyi a nan vòlè bagay moun, Izo ap mache vòlè bagay moun, fucking fè kidnapin nan yon peyi, ou konprann sa m di w lan, pandansetan ou pa ka kidnape pitit pitit Jovenel, ou pa ka kidnape pitit Martelly, ou pa ka kidnape pitit Sofia, ou pa ka kidnape moun sa yo. Men pandansetan w ap kidnape malere, w ap bloke lari, e lè w pran, lè w pran fucking Iska, Iska whatever, k ap pran lajan, fè pèp la ap kouri agoch adwat, sa k fè nou pa rive sou Jovenel pito? E Jovenel ki ban nou zam, e Jovenel, e nèg sa yo gen batiman k kochte bò lanmè, e nèg sa yo gen private avyon y ap moute, lè zam yo vini e yo k konn kote l vini. Yo, guys, listen. I'm not joking, I'm not joking. Right now, m seryez, m seryez. On moun, on moun, ou konnen ke ou ka gen kontak Jovenel, w ap travay a Jovenel. Te mèt te sèvant ki kay Jovenel lan. Depi w ka anpwazone Jovenel, mwen m ap fè w kado 100 000 dola ameriken. Depi w ka anpwazone Jovenel, ou ka anpwazone tout moun lakay Jovenel, m ap fè w kado 100 000 dola ameriken. Dayè w ap travay kay Jovenel la, ou pa touche ase. Ou pa touche ase. Gen mwa Jovenel pa menm ka peye w. Ou mèt kwè m si w vle. Gen mwa Jovenel pa ka peye w. Si w ap travay kay Jovenel aktyèlman la, ou pa ka apwazone kaka, ou kontwole, ou kontwole nan revolisyon sa k ap fèt la la wi. Revolisyon k ap fèt la la, ou menm k ap travay kay Jovenel, ou kontwole ladann wi. Ou menm k ap manyen zam pou Jovenel, ou kontwole nan revolisyon sa k ap fèt la wi. Ou menm ki bò kote Jovenel, ki kòtakòt Jovenel, ou se yon Desalin wi. Ou menm ki kòtakòt Jovenel, ou se yon Petyon wi. Jovenel son esklav li ye, esklav ameriken Jovenel ye wi. Jovenel se esklav ameriken wi. E pa panse, pa panse si nou tiye Jovenel, ameriken ap vin fè yon bagay pou li non. Ameriken ap di nou degaje nou a prezidan nou wi. Ameriken ap di w degaje w a prezidan w wi. Si Bougòy tiye Jovenel, e Izo tiye Jovenel, nèg sa yo met ansanm, nèg sa yo met ansanm, yo di y ap rive kay Jovenel, lapolis pa ka fè anyen non. Ou panse polis la li menm li pi renmen Jovenel ke tèt li? Ou panse polis la pi renmen Jovenel ke tèt li? Gen polis ou wè k ansanm ak Jovenel aktyèlman la. Se pou yo e pou vant madanm yo a pitit yo a frare yo wi, yo a Jovenel. Men se pa kòmsi lajan yo ta vle pran nan men Jovenel vre non. Se pa lajan yo ta vle pran nan men Jovenel non, se poutèt fwaye yo, madanm yo, pitit yo, yo pa gen anyen pou yo bay moun sa yo. Yo vin oblije kanpe anba vant mafya sa yo. Si gon degouden k tonbe pou yo pran l pot lakay yo. Apre sa, Jovenel pa gen mèd li ka fè non. Menm jan Jovenel gen zam nan, e kòman yon pakèt nèg gen zam la tou. Menm jan Jovenel ap ame zam nan, e kòman yon pakèt nèg ki gen zam ame nan men yo tou. Bon, bon, lè yo panse kaka m ap fè, ou menm k ap travay a Jovenel la, ou pa gen 100 000 dola ameriken nan bank ou. Depi w ka asasinen Jovenel, ou ka ba l yon bal nan tèt, depi w ka ba Jovenel yon bal nan tèt, mwen menm m ap fè w kado 100 000 dola. E si yo ta gentan tiye w, m ap okipe fanmi w. Si yo ta gentan tiye w, m ap okipe fanmi w. Ou wè avantaj m ba w Jovenel pa ka ba ou l. Avantaj m ap ba w la a Jovenel pa ka ba ou l. Ou menm Izo, ou menm Babekyou, ou menm Ti Lapli, ou menm baz 400 mawozo m pa konnen y ap rele l la. Sa k fè nou pa met ansanm mesye nou atake Jovenel? Ameriken p ap di anyen non mesye. Nou pa wè jan ameriken ap gade tout sa k ap wè jan m ap gade bagay yo la a, e konsa ameriken ap gade yo tou wi. Bon aktyèlman nap pale la America gen plis pwoblèm ke Ayiti pandan se tan nap pale la America pap kite pwoblèm pal la li poko rezoud li pou lal rezoud paw la kolangyèt manman nou bann chawony Ameriken pap kite pwoblèm pal la k poko rezoud la la epi pou lal rezoud pwoblèm paw la aktyèlman la menm London m London la m London sak fè nou pa vin chachem London sim te Ayiti m tap pale kaka sa yo nou te gentan voye vin pranm nou te gentan voye vin tirem. Nou te gentan voye vin tire m. Nèg yo pran moun, yo arete yo poutèt no reason, yo mete moun nan prizon pou no reason, yo tiye moun pou san rezon. So sa vle di, ou lan peyi, Ou pa gen dwa fè anyen, kòmsi fò w ta tou avèg. Fò w ta tou ap mache tou avèg. Ou konprann sa m di w lan? Pou w pa wè anyen, pou w pa pale anyen, pou w pa di anyen. Ou pa konprann sa m di w lan? Se konsa nèg yo vle fè peyi a la. So sa vle di se sa k fè w wè Jovenel anvan l vle ale la, li gen foli fè referandòm, li gen foli chanje konstitisyon, sa vle di ke pa gen ase de lwa pou moun vòlè. Pa gen ase de lwa pou yo vòlè. So sa vle di la, yo pral met lwa pou yo vòlè, lwa lè yo fin vòlè pou pa ka manyen yo. Sa vle di la patnè, kòmanse tire Jovenel. Ban m pale avè w. Ou gen Ti Lapli, ou gen Izo, nèg sa yo plen nèg avè yo. On polisye, bon aktyèlman la m te di nou polisye a gen 15 mil moun ladann, on peyi gen prèske 10, 1 milyon, 10 milyon konben moun ladann, ou gen nan 10 milyon konben moun lan, ou gen 15 mil lapolis ladann. 15 mil lapolis, li pa on mèd non. So sa vle di si pèp la di l ap anvayi kay Jovenel, lapolis la p ap ka kanpe non. Sa vle di pèp la plis ke lapolis la wi. Pèp la plis ke lapolis la wi. So imedyatman pèp la plis ke lapolis la. Depi pèp la plonje sou yo la, baton, zam, kout wòch, met boutèy, met gazolin anndan boutèy, met fè kòktèl. Anvayi yo. Epi tou n ap wè chanjman an. N ap wè si se pa kouri y ap kouri kite peyi a bay pèp la. Epi nou menm pèp la, si nou vle plante ak pwòp tèt pa nou, nou plante. Nou vle met dlo lakay nou ak pwòp tèt pa nou, nou met dlo. Paske Jovenel pa ka fè anyen pou tèt li. Jovenel pa ka fè anyen pou madanm li. Jovenel pa ka fè anyen pou pitit li. Jovenel pa ka fè anyen. Ban m pale avè nou. Nèg sa yo se vòlè yo ye. Se asasen yo ye. Se kriminèl yo ye. So, Martelly wè. Jovenel wè k ap kraze lapolis la la. Se Martelly wi k ap fè Jovenel kraze lapolis la. Martelly ap kraze lapolis la paske Aristide te kraze lame. Aristide te kraze lame. Yo santi ke yo menm fò yo ta rekonstwi lapolis la. Se sa k fè w wè nèg yo fè tout moun divize. Tout moun divize. Lapolis ap goumen a lapolis. Se Michel Martelly ki vle kraze lapolis la paske Jovenel te kraze lame, paske Aristide te kraze lame. Aristide kraze lame, Michel Martelly a Jovenel parèt, yo kraze lapolis la. Sa vle di, pou pa gen okenn moun rive sou yo. Pou pa gen okenn moun rive sou yo. Asasinen Jovenel, tire Jovenel, kenenpòt moun ki tire Jovenel la mwen menm, m ka fè l kado 100 000 dola ameriken, otomatikman w tire Jovenel, m ap fè w kado 100 000 dola ameriken. E si fanmi w, si fanmi w, si w gentan mouri, m ap okipe fanmi w pou ou. Tire Jovenel. Yeah, let me tell you something, guys. E pa jwèt m ap fè, e pa ranse m ap ranse, ni se pa buzz m ap fè. M pa nèg ki renmen fè buzz, m pa nèg ki renmen ranse sou entènèt, m pa nèg ki renmen pale kaka sou entènèt. Sa li verite atò, li verite. Yo, gade yon ti dam k ap benyen nan san l, mesye, poutèt nan radyo, lè yon radyo ti dam nan ale, l pale. E pa premye fwa n ap wè sa. E pa premye fwa n ap wè moun nan sot nan radyo, li fin bay yon entèvyou, li fin bay yon bèl deklarasyon, li fin bay yon verite. Epi lè l pral lakay li, yo tiye l. Yo tiye l. Sa fèt plizyè fwa Ayiti. So, jounen jodi a, li lè li tan, li lè li tan pou nou di nèg sa yo pa ka dirije nou. E nèg sa yo nou pa bezwen yo dirije nou. An nou aksepte Ayiti tounen yon simityè la a? An nou aksepte si m ap pran yon ti vakans m pral Ayiti, se lan yon simityè m prale? An nou aksepte sa? Nou aksepte n ap viv lan yon simityè. Kote ke chak maten w leve ou jwenn yon mò. Sa k mouri pa gen antèman. So sa vle di, nou pa remake de jou an jou peyi sa ap vin pi dyab? Chak moun ki mouri ladann yo pa fè antèman l, yo pa priye sou li. Nou pa konnen sa se modi l ap modi tè a plis? Nou pa konn sa? Nou pa konnen lè chak maten nou leve yon moun atè a, nou voye l yon kote, nou pa fè yon pè priye sou li, nou pa retire malediksyon sou mò sa. Nou pa konnen peyi sa l ap ante nèt, peyi sa ap ante, l ap tounen yon kote e dyab ki pou viv ladann? An, n ap chita tiye moun. Nou pa fè pastè priye sou yo. Nou pa fè pè priye sou yo. Pase nanm moun lan, nanm moun lan, kontantman moun lan, E vi moun lan, li potko fin vi l. Li potko fin vi l. Epi ou parèt ou tiye moun sa. Pa mande Bondye moun sa se lavi l li t ap chache. Epi ou tiye l. Ou wè tiye w tiye l la, nanm moun sa ap ret la. Nanm moun sa pral pèsekite peyi sa. E guess what? Peyi sa pa gen yon pa l ap fè. Paske tout nanm moun sa yo kenbe l. Tout nanm moun sa yo ki mouri nèryen. Se nèryen, pa gen anyen moun sa yo te fè yo arive mouri. E moun sa yo pa gen antèman k fèt pou yo. Pa gen pè k priye sou yo. Pa gen pastè k priye sou yo. Pa gen predikatè k priye sou yo. Moun sa yo pral oblije ap sèvi peyi sa tankou yon dyab. Nanm peyi sa pa pral okenn kote. Si se konsa n ap viv a peyi sa, nanm peyi sa pa pral okenn kote. Si Jovenel kanpe li pral fè referandòm, li pral fè referandòm vòlè, li pral fè referandòm asasen, li pral fè referandòm kidnapè, li pral fè referandòm vòlè. E nan koko manman l li pral fè l. Nan koko manman l. Nan koko manman l li pral fè l. Si yon moun, w ap travay a Jovenel, I swear to God, w ap travay a Jovenel, m garanti w, depi w ka tire Jovenel, m ba w 100 000 dola ameriken. E si yo ta gentan tiye w padon tire Jovenel, m ap okipe fanmi w. M ap okipe madanm ou, m ap okipe pitit ou, m ap peye kay ba yo rete pou tout rès lavi yo. Pou tout rès lavi yo. Imedyatman w ka tire Jovenel, padon w ap travay avè l la la. Imedyatman w ka anpwazonnen Jovenel, padon w ap travay avè l la la. M ap viv London wi. M ap viv London. Vin chache m London, Jovenel. Vin chache m London, Jovenel. Vin chache m London, kalanbè. Vin chache m London, bagèt legede. Vin chache m London. Vin chache m London, pòv tankou w. Vin chache m London. Kalanbè a man. On kalanbè patnè, li wè l pa ka dirije. Li wè l pa ka fè anyen. No, yo gen foli pouvwa. Yo gen foli kòmsi san pouvwa nèg yo pa santi yo anyen. Kòm Ayiti pa gen anyen ki serye ladan l. Pa gen yon lekòl, pa gen yon inivèsite, pa gen yon bibliyotèk, pa gen yon bon legliz, pa gen yon bon pastè, pa gen yon bon ougan, pa gen yon bon malfektè. Paske tout moun yo fè bagay pou pwòp tèt pa yo. Pa gen yon bon ougan, pa gen yon bon, Ayiti vin fucked up. Ayiti vin tounen yon simityè. Imedyatman w pral Ayiti la, si m achte yon tikè m pral Ayiti, m mèt di m se yon mò k pral an vakans. M pral vizite simityè m. M pral vizite simityè a kote si m ta tonbe y ap tiye m nan. Ayiti vin tounen yon simityè. Ou menm ki pral Ayiti la, se yon mò k an vakans. Ou moute avyon w pral Ayiti, ou se yon mò k an vakans. Depi w moute avyon w pral Ayiti, ou pral wè simityè a. Ayiti vin tounen yon simityè. Haiti of cemetery. Chak maten w leve w ap konte kadav. Chak maten w leve w ap konte kadav. Lè se pa ou menm se yon lòt. Lè se pa yon lòt l ap vin jwenn ou back. Pa panse lè yon lòt mouri se pa ou k mouri. Pa panse lè w ap mache atè a ou yon mò atè a e pa ou k atè a. Kou pa w la demen si Dye ve. Pa panse lè yon moun pran yon bal nan tèt nan lari a e pa ou k pran l e ou k pran l. Pase kout pa w la ap demen si Dye ve. Ou pa konprann sa m di w lan. So, lè w wè yon moun atè a, tou met nan tèt ou se ou k atè a. Lè w wè yon moun pran bal nan tèt li, tou met nan tèt ou se ou k pran bal la. Pase kout pa w la lan wout tou. Kout pa w la lan wout tou. Epi sa k fè m pi mal la, ou poko janm tande kote yo arete w, yo kidnape w e youn nan nèg e Michel Martelly yo. Ou poko tande jan yo kidnape youn nan nèg Jovenel yo. Ou poko tande yo kidnape yon pitit Gracia. Ou poko tande yo kidnape pitit Don Kato. Dayè ou pa menm konn pitit nèg sa yo. Ou pa menm janm wè figi pitit nèg sa yo yon jou. Ou poko tande yo kidnape youn nan nèg sa yo k ap fè dezòd la la non. Epi, sa k fè m pi mal la, Ameriken la ap gad bagay la. Jan w wè Ameriken ap gad bagay la. Se konsa tou, si nou tire Jovenel, si w ba Jovenel pwazon pandan w ap fè manje pou li la a, si w ba l pwazon, Ameriken p ap vin fè w anyen non. Ameriken p ap fè w anyen non. Y ap di w degaje w a peyi w wi, degaje w a prezidan w wi. Ameriken se kòb li l ap regle wi. Ou pa wè kenenpòt kòb ki disponib pou Ayiti, Ameriken gentan pran l, yo chifonnen l depi anlè. Ou pa wè kenenpòt kòb yo mete la pou preparasyon Ayiti, Ameriken pran l, yo dechifonnen l depi anlè. Yo fè w peye sesi, yo fè w peye sela. San kòb la poko rive Ayiti wi, ou gen pou peye tèl bank, ou gen pou peye sesi, ou gen pou peye sela. Aprè sa, ti rès ki tonbe a, sa Ayiti ka fè avè l? Kisa Ayiti ka fè avè l? Dènyèman la, kòb Petro Caribe sa la, se Clinton wi k pran l ki dechifre l. Se Clinton wi k pran l ki dechifre l. Se Clinton ki pran kòb sa k dechifre l wi. Kòb Petro Caribe sa la, se li k te fè eleksyon a Hillary Clinton wi. Hillary Clinton wè Trump te prezidan sou li a la. Se lajan Petro Caribe a ki te fè l wi. Sa nou panse? Sa nou te panse? Sa nou te panse? Hillary Clinton nou te wè Trump prezidan sou li an la a. Se lajan Petro Caribe ki t ap fè kanpay li. Lajan Petro Caribe ki t ap fè kanpay Hillary Clinton wi. Lajan Petro Caribe l te ye. E pa lòt lajan. Sa fè lè Trump te mande l kilè l ap remèt lajan, li pa t di kilè l ap remèt li. Lè Trump te mande l kilè l ap remèt Ayiti lajan, sa k fè l pa t di kilè l ap remèt li. Se youn nan rezon k fè ke Hillary Clinton pa t prezidan sou Trump wi. Ou pa wè yo fè Trump fè 4 an 7 mwa yo fini avè l? Ou pa wè yo fè Trump fè 4 an 7 mwa yo fini avè l? Se paske yo pa t vle bay Hillary Clinton li wi. Se paske yo pa t vle bay Hillary Clinton li wi. Se lajan Petro Caribe k t ap fè e kanpay Hillary Clinton. Lajan Ayiti k t ap fè kanpay Lèzamerika. E sa w pa t ka konprann? E sa nou pa ka konprann? Se pou verite sa yo, se pou verite sa yo, y ap manje nou. Se lajan Ayiti k ap fè kanpay Lèzetazini. Lajan Ayiti, lajan ki sot, ou wè Venezyela, ou wè nèg yo ap fè pase mizè la, Venezyela nèg yo mete an otaj la, se lajan ki sot Venezyela nèg yo pran vin fè kanpay Etazini wi. Yo pa ka pran l nan men Venezyela, yo fè Venezyela, yo fè Ayiti al pran l pou yo, yo fè Ayiti al pran l pou yo, koz yo konnen Ayiti a Venezyela e konsa l ye, yo fè Ayiti al pran l pou yo epi yo pran l nan men yo. Yo pran l nan men yo. Ou pa konprann sa m di w lan? So, Amerika, Amerika pa t nan dosye Petro Caribe, Amerika pa t ladan l. Men Ayiti, yo pran lajan, yo fè Ayiti antre. Dayè, Lajan Petro Caribe sa, se Preval, se sou Preval li kòmanse. Se sou Preval li kòmanse. E kòmanse l kòmanse sou Preval la, se la Clinton kòmanse manje l. Se depi la Clinton kòmanse manje lajan Petro Caribe, epi lè l fini, li konnen vrèman rezilta a, se Preval ki genyen l, li anpwazone, li anpwazone Jovenel. Li anpwazone e ti tonton an. Li anpwazone l, and then apre sa, pou pa gen temwen, pou pa gen temwen. Enben, tout dezòd sa yo nou wè k ap fèt Ayiti a la, kiyès k ap fè yo? Se Ameriken k ap fè yo, paske yo poko ka remèt nou lajan Petro Caribe a. E pa Jovenel k ap fè dezòd yo. E pa Jovenel. Jovenel konplis nan dezòd yo. Jovenel konplis nan dezòd yo. Men se pa Jovenel k ap fè dezòd yo. Dezòd sa yo se Ameriken k ap fè l. Se lajan Petro Caribe k ap fè l. Imedyatman peyi a nan dezòd konsa, pa gen moun k ap janm ka mande pou lajan Petro Caribe. Imedyatman peyi a tèt anba konsa, p ap janm ka gon limyè k ap fèt sou lajan Petro Caribe. Imedyatman Jovenel pral ale, li kite peyi a konsa la a, Aswè de gad, eleksyon Jovenel la pap bon. Mwen menm, al sou YouTube, n ap wè m te fè yon videyo depi lè Jovenel te pran pouvwa a, m te di nou Jovenel pap vin regle yon mèd, Jovenel pral ale e l pap ka fè kanpay, Jovenel pral ale e l pap ka fè eleksyon. Menm jan Martelly te ale a, se konsa Jovenel pral bat bounda l. Konsa Jovenel pral bat bounda l. Peyi a pral tonbe lan ti touboum pi rèd. Peyi a pral tonbe lan touboum pi rèd, paske Jovenel pap ka fè eleksyon vre, tout sa kap fèt yo la e gagòt, bobin. Tout kaka ou wè lap fè yo la e bobin. Jovenel konnen byen li pa ka fè eleksyon. Jovenel pa gen ase de lajan nan menl poul fè eleksyon. Si pou Jovenel ta fè eleksyon, se prete poul al prete. E moun ki pou ta prete Jovenel yo pap pretel. Li pap, yo pap pretel. So sa vle di la, ou wè nan tou bonm ou tonbe, ou wè nan tou bonm ou tonbe. So sa vle di la, eleksyon ou wè k pral fèt la la, se yon ti bagay Jovenel pral fè an fanmi, afè fanmi l. Men, se pa yon bagay Jovenel pral fè kòmsi ou panse kote ke tout moun ka patisipe ladan l. Non, Jovenel pa gen kòb pou l fè eleksyon nan men l. Jovenel pa gen kòb pou l fè eleksyon nan men l. So sa vle di la, Jovenel rete 7 o, 7 o 6 mwa, 7 o 6 mwa pou l kite yon pouvwa. Kot eleksyon sa pral fèt la? Bon eleksyon lan America pran 1 an, 1 an edmi poul fèt. 1 an, 1 an edmi poul fèt. Ou konprann sa m di w lan? Li pran 1 an, 1 an edmi poul fèt. So sa vle di la, kote yon eleksyon Ayiti ka fèt nan 7 mwa, 6 mwa. 7 mwa, 6 mwa, kote yon eleksyon ka fèt nan 7 mwa, 6 mwa. So sa vle di la ban m pale avè w, kote biwo kabin sa yo pral ye? Kote, bon, aktyèlman m ap pale avè w la e pa tout moun ki gen kat elektoral nan men yo. Pase lè y al fè kat la demalòg lan, Kat la pa vin jwenn yo, kat la pa janm vin jwenn yo. So sa vle di la patnè, ki kote eleksyon sa pral fèt? Nan kisa l pral fèt? Èske se nan koko Martine? Èske se nan bounda Jovenel e nèg yo fin fouye pou yo ba l dirije peyi sa la a? Se èske se la eleksyon pral fèt? Ki kote eleksyon sa? Al gad videyo m te fè sou YouTube la pou nou wè. Pou nou wè depi lè Jovenel te pran pouvwa pou m te di nou, men nan kisa peyi sa pral tonbe. Pase Jovenel pat gen eleksyon. Jovenel pat gen eleksyon. E tout moun wè sa klè Jovenel pat gen eleksyon. Se akoz e Clinton ki konnen ki gen lajan petro karibe a nan menl. Epi akoz de e Michel Martelly. Ou konprann sa m vle di w lan? M pral fè nou, m pral ban nou yon dènye rezon. Nou chonje lè Michel Martelly te prezidan? Èske nou pa t chonje, m pral chache videyo sa pou nou m ap mete l sou entènèt la. Èske nou pa t chonje Michel Martelly te fè yon entèvyou Kote te ke l te di nou l te wè yon pakèt lò, yo te jwenn yon pakèt lò nan peyi a. Epòk lè Michel Martelly t ap dirije a. Nou pa t sonje Michel Martelly te fè yon entèvyou, li di, oh, c'est du l'or, c'est du l'or. Sa sa vle di la, yo te jwenn yon pakèt lò nan peyi a. E kot lò sa yo? Kot lò sa yo? Epòk Michel Martelly te prezidan. Èske pa gen nan youn nan nou la ki sonje Michel Martelly te fè yon videyo ki t ap pale de lò yo jwenn nan tèt peyi a? Kot lò sa yo? Kote yo? Di m kot lò sa yo? So, se la m ap moutre nou mesye, fim k ap jwe a m te gentan wè l e Bondye te gentan pale avè m de fim k ap jwe a e m te gentan wè fim sa, li pa gon kòmansman, li pa gon fen. Li pa gon kòmansman, li pa gon fen. So sa vle di la, ou menm k ap viv Ayiti se paske ou reziye w. Ou menm k ap viv Ayiti se paske ou pa gon kote ou ka ale. Ou menm k ap viv Ayiti la se paske ou menm ou santi w fin viv. Men se pa lan peyi yo santi w ta rete. Paske peyi sa nèg yo fè tounen simityè sa, so sa vle di se yon simityè w ap viv lan yon simityè. Ou wè w poko mouri jodi a, gentan prepare tonm pa w, w ap mouri demen. W ap mouri demen. E m di sa an grand vwa. E videyo sa ap ret la pou letan e letènite. Ban m pale ansanm avè w. On moun ki ka asasinen Jovenel, kit li kite pouvwa, kit li pa kite pouvwa, imedyatman w ap travay ka Jovenel, w ap travay ak Jovenel, ou wè w ka asasinen l, ou wè w ka anpwazone l, ou wè w ka fè l on bagay ke li pral peye sa, fè l epi m ap peye w. Fè l m ap peye w. Fè l m ap peye w. Ou ka tire Jovenel, tire l m ap peye w. Si yo tiye w dèyè l, m ap okipe fanmi w. M ap peye kay li pou tout rès lavi l. Sa w bwè, madanm? Yo, sa k te gentan gen la? Ti dam nan al nan radyo, ti dam nan al nan radyo, li fin fè ti deklarasyon l, li fin bay ti verite l, li fin fè ti entèvyou l. Epi pou l pral lakay li, mesye, pou nou tire l nan machin li, mesye. Oh Jovenel poukisa w fè sa menn? E pa lòt moun ki fè l ke Jovenel ki fè l. Paske se Jovenel k ap dirije peyi an. Se pa lòt moun ki fè l ke se Jovenel ki fè l. So, rezon k fè yo pa tire animatè radyo a. Sa k fè se pa animatè radyo a yo te tchwe ke yo te tchwe ti dam nan. Paske animatè radyo a ap travay ansanm avè yo. So, ou menm ki gon verite pou w bay, pa al nan radyo Vizyon 2000. Paske imedyatman w al nan radyo Vizyon 2000, ou pot tèt ou ale bay nèg sa yo. Paske jounalis sa yo, yo visye. Jounalis sa yo, yo grangou. Imedyatman yo ka jwenn yon chèk pou yo te kè fanmi yo, yo pa kè pou sa yo pral di non. Yo ka ekri manti ba yo pou y al di nan radyo a, y ap di l wi. Paske yo jwenn chèk pou yo fè manti. W ap viv nan yon peyi, pa gen anyen ki real ladan l. Tout bagay ladan l fake. W ap viv nan yon peyi tout sa k ladan l fake, pa gen anyen ki anrejistre ak anyen. So sa vle di la, w ap viv lan peyi a, se pou de toujou w ap viv. W ap viv lan peyi a, se ou k sekirite tèt ou, se ou k bay pou tèt ou manje, se ou k leta tèt ou, se ou ki ti sèl, ki gaz, ki dlo, ki alimèt, ki bwapen, se ou ki tout. So, ou menm ki pè fè yon bagay, sa vle di ou panse leta pa ta ko, e ou k vle. Pa gen leta lan peyi a. So, ou menm ki pa kenbe zam, si w kenbe zam, ban m pale avè w, ban m ba w 3 fason ou ka kenbe zam byen. 3 fason depi w gen zam nan lanmen w ou ka kenbe l byen. Ok, ou kenbe zam lan men w, se travay ou pa genyen, se travay ou pa ka jwenn. Oparavan, si, anvan w kenbe zam nan, make sure w al chache yon travay avan. Al chache travay la, rikòde tèt ou. Rikòde tèt ou k ap antre lan eta de M te ka di kote ki bay travay m pa konnen yo paske m pa konn ki kote ki gen konpayi Ayiti. So anyway, rikòde tèt ou, fè yon jounen ap chache travay. Epi ou pa jwenn li, jounen sa ou te gentan rikòde l. Epi ou fè yon ti dokimantè, ou fè jounen an w ap chache travay ou pa jwenn. Apre sa, chache yon zam met nan men w. Leve lematen, moun nan pral travay, m pa bezwen konnen, fouye l, pran kòb sou li, pa tire l. Se konsa ou ka fè operasyon an pi byen. Friz moun nan, pa tire l. Imedyatman ou tire l, ou fè tèt ou peche e ou fè moun nan peche e ou pral pa jwenn kòb nan men moun sa ankò paske ou tire l. Ou pa konprann sa m di w lan. So, ou kidnape moun nan e kòb ou bezwen. Ou kidnape moun nan. Kenenpòt sa yo ba w pran l. Pran l. Paske se djòb ou. E menm jan ou gen sa a w ap vann li. M mande w 50 dola pou li. E 30 dola w genyen e vann m ap vann li, m bezwen vann li. M vann li. Si se vòlè m vòlè sa, m mande 50 dola pou m vann li. Yo ban m 25 dola sou li. M sipoze bay li paske se vòlè m vòlè l, m pa konnen l. E pa pou mwen l ye. Ou pa konprann sa m di w lan. So sa vle di la, ou kidnape yon moun, ou mande 100 mil, yo ba w 50 mil, yo ba w 30 mil, pran l, lage moun nan, mare je l al lage l yon kote, kite l ale, ou pa ka tiye moun nan paske ou ka rekidnape l ankò, ou fè kòb sou li ankò. Ou konn sa? So sa vle di la, se menm bagay la. Kidnapin nan se kòmsi se yon prizon. Se kòmsi se yon prizon. W ap fè kòb. Ou pa konprann sa m di w lan. Men li tiye a pa ladann, tiye a pa ladann. Ou pa konprann sa m di w lan. So, e menm jan ou gon prizon, tankou w wè Ayiti, prizon an se kòmsi yo fè prizon an tounen yon, m te ka di, yo fè prizon an tounen kote yo met esklav. Prizon pa konsa, prizon se yon biznis li ye. Mwen menm si m te gen kòb, se pa si m te gen kòb non, si Ayiti se yon te peyi, si Ayiti te yon peyi, m t ap fè yon prizon ladan l. Yon prizon ki t ap biznis pa m. Paske m wè kijan prizon fonksyone isi. M ka arete w pou grenn bannann sa w vòlè, epi pou grenn bannann sa ki vann 10 kòb, grenn bannann sa vann 10 kòb, m ap arete w pou li, m ap fè 1000 dola sou ou pou li poutèt ou vòlè l. So sa vle di la, ou vòlè yon grenn bannann ki vann 10 kòb, m fè 1000 dola sou ou epi m lage w. Lage m lage w la, ou pral vòlè ankò pou w tounen. Ou pa konprann sa m vle di w lan. So sa vle di, chak tan m arete w yon bagay ou vòlè, m fè 1000 dola sou ou. E lè m wè w vòlè twòp, kounye a, m moute kòb la. M moute kòb la. Pase m wè w ap vòlè twòp. So sa vle di la, m pa pral tiye w. Imedyatman m tiye w, leta pèdi kòb. Pase vòlè, vòlè w ap vòlè a, li itil leta tou. Pase imedyatman m arete w, pou m lage w, fò w peye m. Se la m ap moutre w Ayiti se yon peyi kòmsi pa gen moun k al lekòl ladan l. Tout nèg k ap pran pòz yo filozòf, k ap pale fransè, kalanbè yo ye. Paske, yo, yon prizon, prizon an, se yon biznis li ye. Se yon biznis li ye. Ou arete nèg la, nèg la fè nenpòt 1 an, 2 zan anndan, li pa janm jwenn yon jij. Li pa janm jwenn yon jij, e fò ta voye nèg sa ale pou lòt moun ap antre. So, si moun nan e pa anyen l fè ki mal, se pa moun li tiye, se pa yon medè moun nan ye, moun nan se pa yon asasina, e pa yon asasen li ye. Ok, moun sa ou pa kenbe l nan prizon. Kisa w fè? Ou gentan chache yon avoka, ou gade dosye moun nan, si moun nan se yon ti kabrit li te vòlè, ou gade dosye moun nan, ok, hey, ou te vòlè tèl kabrit, e nou arete w, so, ou gen pou ban nou 2000 dola, epi w ap lage. Depi w ban nou 2000 dola, yo peye l pou ou, ou lage. M pa bezwen konnen si w pral vòlè kabrit ankò, imedyatman m bon, w ap peye m ankò. Ou pa konprann sa m di w nan. So, sa vle di, non, nèg yo pa ka fè kòb nan peyi a. Nèg yo pa konn kijan pou yo fè kòb. So, sa vle di nèg yo tiye yon, yo kenbe yon vòlè, yo tou tiye l. Ou tiye l, leta pèdi kòb. Leta pèdi kòb, e vòlè sa, menm paran l p ap vin chache l, paske yo p ap vin chache l, paske e lan vòlè yo kenbe l. So, sa vle di, mò sa ap ret atè a la, jete yo pral jete l. So, sa vle di, ou wè kòb ou pèdi? Ou wè kòb leta pèdi? So, sa vle di, lè yo kenbe yon vòlè Ayiti, yo pa ta sipoze ap tiye l. Yo sipoze arete l epi fè l peye leta pou l soti. Epi kòb sa pral nan bank leta. Kòb sa pral ede timoun al lekòl gratis. Kòb sa pral ede manje al jwenn pèp la. Pase vakabon an goumen nan lari a, ou arete l, ok pou w lage l, l ap ba w 1000 dola, l ap ba w 500 dola, ou lage l, leta gentan antre 500 dola nan kò moun sa. Kit ou te genyen l, ou pa t genyen l, w ap jwenn yon fason ou fè l pou pote l vini. E si w pa genyen l, w ap pran tan prizon w lan. E pou sa w soti. So, ou wè ka a? E konsa tou, si w pa ta genyen l tou, tout fatra ki nan lari yo, m mete yon gwo chenn nan pye w, m fè w al ranmase fatra nan lari a pou 1 an, apre sa m lage w. Ou pa konprann sa m di w la? Gen tout jan leta te ka bwase peyi a wi menn. Nèg yo enbesil menn. Nèg yo sòt menn. Nèg yo pa al lekòl vre menn. So sa vle di depi nèg yo pran moun yo se tiye. Se tiye. Se tiye. Yo bliye kòmsi yo ka fè kòb a moun lan. Yo bliye kòmsi, non, yo plis renmen lajan ameriken an. Yo plis renmen lè m ap voye 20 dola Ayiti pou y ap retire 2 dola, 3 dola, 1 dola 50 ladan l. Yo plis renmen lè moun ap travay pot ba yo, ke yo travay pou tèt pa yo. Se sa k fè w wè peyi a konsa la a. Se paske yo vle moun travay pou yo ke yo travay pou tèt pa yo. Ou pa konprann sa m di w lan. So, ou menm k ap tann moun travay pou ou, ou pa gen genyen w ap genyen non. Paske se lè moun nan pran pou l pot ba w. Ou pa konprann sa m di w lan. Men, se konsa Ayiti fonksyone. Ayiti pa travay pou tèt li. Ayiti fè moun travay pou li. Imedyatman ou fè moun travay pou ou, w ap genyen wi, but w ap genyen an reta. W ap genyen an reta. E sa w ap genyen an l ap manke. L ap manke. So, sa vle di la patnè, nèg yo kenbe bandi an, ok, on bandi, tanpri, tanpri, lè w pran Anèl Joseph nèg yo tiye a kouzen, lè w pran Anèl Joseph, èske ou konn kote Anèl Joseph sere kòb anba tè? Hein? Èske w konn ki kote Anèl Joseph te sere enpe kòb anba tè anvan l mouri? Hein? Èske w konn nan ki tou wòch Anèl te sere kòb kidnaping yo, kòb e kamyon manje l te konn ap pran yo, kòb sesi, kòb sela yo? Èske kòb li te konn ap pran nan men moun ki ba l zam yo? Kòb sa yo, yo ka anba tè, yo ka lan tou wòch. Men nou prefere tiye Anèl ke nou pran kòb sa lan men l pou nou lage l. Nou yon bagay mesye, nou wè kote yon peyi ap pèdi kòb, ap pèdi enèji. Peti peyi a pa pwodwi anyen, peyi a pa fè anyen kòmsi pou l fè kòb a tèt pa l. Peyi a pa fè anyen pou l fè kòb a tèt pa l. Peyi a rete ap viv o depan de dyaspora. Gouvènman ap viv o depan de dyaspora. Pèp la ap viv o depan de dyaspora. Arive yon lè kounye a menm kòb ou gen nan bank yo pa ka ba ou l. Sa pi grav. Sa pi grav. Ou gen kòb la nan bank Ayiti a, yo pa ka ba ou l. Sa pi grav. Sa pi grav. So, enben nèg yo se konsa yo fè peyi. Nèg yo pa gen konprann. Nèg yo pa gen entèlijans. Nèg yo pa gen common sense. Nèg yo pa gen kòmsi yo wè tout sa k fèt devan yo depi yo pa ka rezoud pwoblèm nan se tiye. Gade jan yon polisye tiye yon nèg, kòmsi nèg la vòlè. Ou poze nèg la kesyon 3 fwa, a ki moun ou konn al vòlè? Nèg la di w li pa konn al vòlè a moun, c'est tout. Imedyatman li gen kè l di w li pa konn al vòlè a moun, ou pa gen pou tire l nan tèt. So, nan vrèman peyi, depi w ap pale a yon moun, ou sipoze gade l nan zye. Ou sipoze gade moun nan nan zye. Ou mande nèg la a ki moun li konn al vòlè. Nèg la di w li pa konn al vòlè a okenn moun. Pandansetan nèg la ap gade w nan zye ou di oh epa w ap gade chèf nan je. M pa konn tande bagay sa nan lemond, moun pa gad moun nan je. Nan kote m ye la, si w ap pale ak nenpòt moun nan w pa gade l nan je, li pre fasil a fè w yon bagay byen rapid paske w pa gade l nan zye. Li pi fasil panse w ap ba l manti paske w pa gade l nan zye. Ou pa konprann sa m di w lan? So, kote m ap viv lan la, m ap fè yon konvèsasyon ak yon moun, m ap pale yon lapolis, yon direktè, whatever moun li ye an, m ap fè yon konvèsasyon ansanm avè w, m sipoze ap fikse je w detanzantan pou w ka gen fokis la lan mwen, pou w ka konnen ke, hey, w ap pale avè m. Ou pa konprann sa m di w lan? Men si w ap pale avè m, met je m atè. M gentan fè yon bagay ki mal. Ou fè m parèt tankou yon moun ki fè yon bagay ki mal. E menm lè m te fè yon bagay ki mal, m pa ka ap gade w pou m met je m atè. Pase imedyatman m ap gade w lan zye an, ou gentan wè, hey, misye fè sa vre, misye gen larekonesans li fè sa vre. So, imedyatman m ap pale avè w zye m atè, ou pa ka konnen si m ap ba w verite ak si m p ap ba w verite. Kijan w pral fè konnen m ap ba w verite ak si m p ap ba w verite? Zye m, m ap pale avè w zye m atè, m pa menm gade w lan zye menm. So, poutèt nèg la ap gad polis la lan zye, polis la di nèg la, epi w ap gad chèf lan je, bese tèt ou. Apre sa nèg la bese tèt li, li fout yon bal nan tèt. Poutèt kisa? Yon bagay nèg la vòlè. Ou pa ka konn sa l ye, sa l pa ye. E bagay la gen dwa pa koz lanmò nèg la wi. Aktyèlman la pou antere yon moun Ayiti fò ka gen yon 20 000 dola ayisyen. Fò ka gen yon 20 000 dola ayisyen. Kwak ou wè moun ap mouri gratis la la wi. Fò ka gen yon 20 000 dola ayisyen pou antere yon moun Ayiti. Kounye la, Antèman misye pap ka fèt. Antèman misye pap ka fèt. Ou konprann sa m di w lan? E leta te ka arete misye. Epi si se vòlè w ap vòlè fò w gon ti kòb sere. Ti kòb ou gen sere a leta ta pran l nan men w. Apre sa, si pou m lage w. Mezanmi, yon mond ki devlope, yon mond ki devlope. Moun sa yo, ou ka fin arete yo, ou lage yo, yo pa ka ale okenn kote non. Menm nan yon pwovens yo pa ka ale non. Shut the fuck up. Of course, I just turn you off and not talk to you. So anyway guys, so, nèg yo enbesil, nèg yo enbesil. Mwen menm sèl sa m bezwen nan men nou mesye, si nou wè nou ka asasinen Jovenel, ou menm k ap travay ak Jovenel, ou menm k ap fè manje pou li, w ap fè manje pou Jovenel, konbyen kòb li peye w konsa? Hein? Konbyen kòb Jovenel peye w ou menm ki se sèvant lakay li? Esplike m. Konbyen kòb Jovenel peye w ou menm ki se sèvant lakay li? Èske pa egzanp w ap travay kay Jovenel la la, èske pa egzanp ou peye mwa kay ou alè? Èske ou peye mwa kay ou alè? Ou menm ki kenbe zam pou Jovenel, èske ou peye kay ou alè? Bon, avan yè la m wè yon kòmandan polis k ap pale ke li gen 3 mwa l pa touche. Si kòmandan polis la gen 3 mwa l pa touche, e ou menm k ap travay a Jovenel, kòman ou fè touche? Kòman ou fè touche? So, kòmandan polis la k ap di w, Vwazen an pafwa ka met manje lan plat lakay li. Vwazen an k ap met manje lan plat lakay li, li di w konsa ke si, pa egzanp, vwazen an ta mande madanm li fanm, li pa gen anyen l ka di. Ak rezon. Ak rezon. Men, kòmandan sa a ki gen 3 mwa k ap travay ki pa janm touche a, e ou menm k ap kenbe zam dèyè do Jovenel, konbyen kòb ou touche? Konbyen kòb ou touche? E sa m ta renmen konnen. Ou menm k ap kenbe zam pou Jovenel, konbyen kòb Jovenel peye w? Èske ou pa dwe makay? Èske timoun ou al lekòl an byen? Sa se yon bagay pou ta poze tèt ou kesyon. Pou wè w ap kenbe zam pou yon prezidan, madanm ou dwe ti boutik. Sa lèd. Pou wè w ap kenbe zam pou yon prezidan, pitit ou dwe 3, 4 mwa lekòl. Sa lèd. Pou wè w ap kenbe zam pou yon prezidan, w ap achte yon ti kafe kredi anvan w al pran pòs la. Sa lèd. Pou wè w ap kenbe zam pou yon prezidan, lè w pral lakay ou se yon ti aleken w ranmase nan yon ti chen janbe w manje. Sa lèd. So sa vle di la poukisa w ap travay? Èske se zam ou renmen manyen osinon se prezidan ou renmen wè? So, sèl sa m te ka di w, w ap travay a prezidan, ou gen gwo zam sa nan men w. Sa fè w pa sove avè l epi w al kanpe menm jan ak Ti Lapli? Sa fè w pa sove a zam sa w al kanpe menm jan ak Izo? Sa fè w pa sove a zam sa w al kanpe menm jan avèk al jwenn Jenèf? Al jwenn Jenèf. M gen enpresyon depi w al jwenn Jenèf, ou p ap gen pwoblèm manje lakay ou, paske nèg yo pral fè dechoukay. W ap gen sak diri lakay ou, sak pwa, sak mayi, galon lwil, e kès espageti. W ap gen bagay sa yo lakay ou. Men pandansetan w ap travay a prezidan la, èske ou gen sak espageti lakay ou? Èske ou gen sak diri lakay ou? Ou gen galon lwil lakay ou? Hein? Èske ou gen sak pwa lakay ou? Ou pa gen sak pwa lakay ou. Bon w ap travay a prezidan ou pa gen sak pwa lakay ou. Ou se chèf lapolis, ou pa gen sak pwa lakay ou. Ou pa gen on galon lwil lakay ou. Epi wap, ou se chèf lapolis, wap travay a prezidan. Enben poukisa wap travay avè yo la? Pou bèl vizaj? Pou lè yo moute avyon pou ka al wè avyon an? Pou lè ya pral nan èpòt pou ka wè kijan èpòt la fèt? So, enben poukisa wap travay a Jovenel la? Si w pa ka ba l on pwazon, apre sa patnè, w al chache on lòt djòb pou fè. Paske sa pa djòb. Sa pa djòb. Wap travay a Jovenel tann dat la. Èske ou ka jwenn on viza pou vwayaje? Èske lè w pral chache on viza se pa anba mizè w ale? Èske w ap travay a Jovenel, Jovenel siyen yon papye pou ou, w al anbasad la, yo just ba w yon viza? Hein? Non, yo pa ka fè sa non. Ou pa konprann sa m di w la. So sa vle di la, si w ap travay a Jovenel la, poukisa w ap travay avè l? Poukisa w ap travay avè l? Ou gon zam nan men w, sa k fè w pa sove avè l, kanpe an Ti Lapli? Ou gon zam Jovenel ba w, w ap travay avè l, vòlè l, kanpe an Izo. Epi depi w kanpe an Izo, pa gen moun k ap fè w anyen non. Manyen youn, manyen tout. Ou pa konprann sa m di w lan. So sa vle di la patnè, mwen menm m vin konprann bagay yo, m vin konprann bagay yo e m wè bagay yo, e m di sa an grand vwa. Kenenpòt lè m ta moute avyon, m ta wè Michel Martelly, m ta wè Jovenel, tout di yo sa pou mwen, m ap moute lan kòlèt yo, m ap rive sou yo. Pase lè sa m ap make sure avyon sa e pa Ayiti m pran l tou wi. M ap make sure e pa Ayiti m pran l. Men m t ap soti London, m ap soti Lèzetazini, m ap soti Lafrans, m ap soti Lalmay, m ap soti nan yon lòt peyi. M konnen ke ki gen lwa ladan l. Epi m kwaze w nan avyon gason, m ap plonje sou ou gason. M ap plonje sou ou e m ap gentan ba w plizyè kout pwen. Si m gen kanif nan men m, dayè m se nèg ki toujou mache avèk an ti kouto. M toujou mache a an ti kouto. So sa vle di la, si m gentan rive sou ou, m makòkonnen avè w kouzen, w ap gentan pran plizyè kout kouto. W ap gentan pran plizyè kout kouto, e apre sa ou p ap ka fè m anyen kouzen. M pral jije avè w lan lwa Amerika. Kounye la se ameriken ki pral deside konn kisa y ap fè avè m. E lè sa m p ap gen pwoblèm non, ameriken deside konn kisa y ap fè avè m. M ap lan prizon, ap gen kouran, ap gen dlo pou m benyen, ap gen manje pou m manje. So sa vle di m ap ka pale nan telefòn a fanmi m, m ap ka fè tout bagay. So sa vle di la, lekontrè, m ka jwenn menm moun peye pou mwen retire m lan prizon an. Ou pa konprann sa m vle di w lan? Tèlman yo pa vle wè sa k rele Ayisyen an. So, m ka fin bat Jovenel lan avyon, m bat Michel Martelly lan avyon. Si yo ta arete m lan peyi an, m ap jwenn menm moun peyi sa yo lage m lan prizon paske yo pa renmen moun sa yo. So, y ap arete w pou yo moutre w ke yo arete m, men kan bagay la yon ti jan, 2 jou, yon jou pase, y ap lage m paske zak la se pa zak Amerika li ye. Ou pa konprann sa m di w lan? Zak la se pa zak ameriken, se de Ayisyen. So, imedyatman yo p ap kenbe m nan prizon an. Mwen menm m konn sistèm nan byen. M konn sa k mal e m konn sa k byen. Plonje sou ou antanke yon prezidan. Ou pa wè sa yo fè prezidan fransè a la? Ou pa wè yo fout l yon souflèt? Ou pa wè yo fout ti prezidan fransè a yon souflèt? Kisa yo fè nèg la? Yo pa fè l anyen. Yo just arete l. Fè l arete l, al fè kèk ti jou nan prizon, kòmsi fò respekte dwa moun. Ou konprann sa m di w lan? Apre sa, se pa anyen ki serye. Men, imaj la ap sikile sou entènèt lan, li pran l, li pran l nèt. Ou pa konprann sa m di w lan? Sa ap ret nan istwa prezidan fransè a. Ou pa konprann sa m di w lan? Ebyen, se menm jan an tou, m ta kwaze a Michel Martelly nan avyon, m ap plonje sou li. M gen kouto a, m ap tchak, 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 tchak li. M plonje sou Jovenel nan avyon, m ap tchak, tchak li depi m gen kouto a sou mwen. Epi guess what? W ap jije avè m nan lwa ameriken an, ou lan lwa peyi kote m ye a. Ou pa konprann sa m di w lan? And apre sa, desizyon an se sou kont peyi an. Paske lè yo pral reflechi, yo pral wè, ah, e de Ayisyen ki fè bagay sa a. So, ah, kite ale, kite ale. Paske Ayisyen an pa gen valè. Ou konprann sa m di w lan? Ebyen se sa k fè, mwen menm, m gen tout dwa m pou m atake w. E, si m ta rive devan tribinal ansanm avè w, ou kaka nèt. M ap di poukisa m atake w, m ap di valè moun ou tiye, m ap di tout bagay sa yo. E yo menm tou, yo ta renmen pran ti kesyon nan men w tou. Ou pa konprann sa m di w nan? E guess what? Kounye la, tout bagay sa yo, pèp la pral gad tout bagay sa yo lan videyo, lan kamera k ap sikile sou entènèt lan. Yo pral wè ki jan de moun ou ye kounye la. M pa wè kot sa nou pè fè a non mwen menm. Mwen menm si m te wè nèg yo m t ap gentan fè l deja. Si m t al lan bal Michel Martelly, m pa ta pral lan bal li just pou m al tande mizik li, pou m al gade l k ap pèfòme. M ta pral lan bal li just pou m tire l. Si m ta pral lan bal Michel Martelly, lan bal nèg sa yo, m pa ta prale pou m al danse. M prale pou m tire w. Pase lajan m lan men w w ap danse. Ou pa konprann sa m vle di w lan? Ou dwe m w ap danse. Jounen jodi a la, a laj mwen, konbyen kòb m fè Ayiti? Pou laj mwen, pou laj ou, di m konbyen kòb peyi a ofri w, di m konbyen kòb de 1 an a 24 an w gen la, de 1 an a 30 an w gen la, de 1 an a 40 an w gen la, di m konbyen kòb ke ou fè lan peyi a. Depi w ka kontwole l lan tèt ou, ou pa fè kòb lan peyi a. Ou pa fè kòb lan peyi a. Ou pa konprann sa m di w nan. So sa vle di la, imedyatman ou ka kontwole konbyen kòb ou fè depi lè w te 1 an avè 24 an, 41 an w gen la, ou pa fè kòb. Bon ou ka kontwole l. Kòb ki ka kontwole pa kòb non. E kounye la, kisa peyi sa ofri w? Li pa ofri w anyen. Ou pa konprann sa m di w nan. Li pa ofri w anyen. Se pa yon peyi w ap gen yon chèk k ap vin jwenn ou chak mwa. Se pa yon peyi w ap gen yon chèk k ap vin jwenn ou chak 2 semèn. Se pa yon peyi w ap gen yon chèk k ap vin jwenn ou chak semèn. Se pa yon peyi w ap pral chache yon travay w ap jwenn li. Se pa yon peyi kòmsi, hey! Sa y ap dirije la a? Kisa y ap dirije la a? Kisa y ap dirije la a? Mwen menm m ta renmen konnen kisa nèg sa yo ap dirije la a. So, nèg yo kenbe yon simityè an otaj. Ayiti se yon simityè l ye. Ayiti se yon simityè l ye. Nèg yo kenbe simityè an otaj. So, sa vle di la, menm mò ou pa ka antere ladann tou. W ap wè, nèg yo ap, w ap fè yon antèman, yo antre nan legliz la, yo kraze antèman an. Ou pa konprann sa m vle di w la? So, sa vle di, menm lè w mouri, ou gen pwoblèm a peyi a wi. Menm lè w mouri yo pa ka antere w anpè non. Ou konn tande yo di w lè yon moun mouri li pis fò sa se yon pis li ye. Enben Ayiti menm lè w mouri ou stil pa an pis wi. Ou stil pa anpè non. Menm lè w mouri Ayiti ou pa anpè non. Woy. Mwen m pa ka konprann peyi sa kote l prale. Ou pale verite ou mouri. Ou bay manti ou mouri. Ou pa ka manje ou mouri. Lapli ap tonbe. W ap mouye ou mouri. Se yon peyi kòmsi ou mache toutan mouri. Ou mache toutan mouri. Nou gen Luckson nan kay la la, sa se afè pam bon bagay. E Luckson m salye w e kenbe la kote w ye a, pa moli gason pase Ayiti an danje. Bon menm konnen nou menm nou pa pral Ayiti ankò e se pa yon bagay kap fasil pou nou antre Ayiti, ou konprann sa m di w lan. E Ayiti se pa yon kote pou moun antre menm. Ayiti vin tounen yon simitèri. Ayiti vin tounen yon simityè kote ke depi w al vizite l, Ou mèt tou di mache avè tou rad lanmò sou ou. Mache a rad, men menm m toujou di nèg sa, aktyèlman la depi w pral Ayiti, tou rele yon ponp finèb. Tou rele yon ponp finèb, tou fè estimate lanmò w, konbyen kòb lanmò w ap tounen. Kounye a, si w gentan al fè yon semèn Ayiti ou pa mouri, pou yo remèt ou kòb sa bak. Si w pa mouri. Men si w mouri, antèman w tou fèt. On moun ou pral Ayiti kounye a la, ou pa tou rele yon ponp finèb, ou fè konnen konbyen kòb antèman w ap koute anvan w tounen, ou kaka. Paske w ap mouri Ayiti, paran w p ap ka al chache w e yo p ap jwenn kò a, w ap mouri nèt. Kounye a la, zonbi w ap mache nan tout lari, li pa konn kote l prale. So, ou menm k ap tande m la, k ap gade m, si w gen anvi al Ayiti, tou rele yon ponp finèb apre w fin achte tikè a wi, tou rele yon ponp finèb e kontwole konbyen kòb lanmò w ap vini. Apre sa, peye ponp finèb la, Si w pa mouri Ayiti lè w tounen, rele ponp funèb la fè yo ba w kòb ou bak. Paske depi w al Ayiti se gram lanmò w al chache. Yeah, se konsa l ye patnè. So, si w pral Ayiti la patnè, ou pa, lè w fin achte tikè a, ou pa rele ponp funèb la pou mete, pou al kontwole konbyen kòb lanmò w ap vini, ou kaka. W ap mouri Ayiti ou p ap ka antere. Ou p ap ka antere. Paske w te bliye rele ponp funèb la. So sa vle di la Ayiti se yon sèkèy, se yon simityè. Imedyatman ou pral Ayiti se yon simityè ou pral wè. Ayiti pa peyi. So, ou gen Jovenel k ap viv lan yon peyi, kòman Ayiti te ka fè peyi? Ou gen Michel Martelly k ap viv lan yon peyi, kòman Ayiti te ka fè peyi? So ou gen Aristide k ap viv lan peyi, kòman Ayiti te ka fè peyi? So sa vle di la se pou moutre nou mesye. Sa k ap fèt la la, se pa bagay ki pral fini kounye a non. Sa k ap fèt la la, li gen pou l ret la. Pou jiskaske nou pa kapab ankò, paske ban m pale avè w. Lè Jovenel ale la, e moun li kite yo, sa n ap fè avè yo? Lè Jovenel ale la, se moun li kite avè zam fann fwa lan men l yo, sa n ap fè avè yo? E pa Michel Martelly te ale li kite on gwoup kò, on gwoup gang ki rele The Boys? Gwoup gang sa ki rele The Boys, nèg sa yo, se nèg sa yo ki kase plis magazen moun Ayiti. Se nèg sa yo ki boule plis machin moun Ayiti, The Boys. So sa vle di la patnè, chak prezidan k moute ki kreye ti gwoup gang pa yo. Mwen menm m di nou sa deja, Jovenel Moïse ak tout Michel Martelly, se lapolis la yo vle kraze. Nèg yo vle fè konstitisyon lapolis pa yo. Humm sa pa yon pwoblèm. Sa k fè sa paske Aristide te kraze lame e Michel Martelly se youn nan nèg ki pa vle wè Aristide. Michel Martelly se youn nan nèg ki pa renmen Aristide. Michel Martelly se youn nan nèg ki te konn kanpe anfas Aristide. So sa vle di la, nèg sa yo te konn kanpe anfas Aristide. Pa gon anyen Aristide fè pou nèg sa yo t renmen l e pou nèg sa yo kòmsi ta mache avè l. Nèg sa yo yo vin kraze konstitisyon lapolis la. Yo panse y ap ka refè l, yo p ap ka refè l. Sa k fè sa? Paske konstitisyon pa t janm gen anyen ladan l. W ap wè lè w antre lan polis ofis yo, lan polis komisari yo, pa gen anyen ladan yo menn. Menm yon twalèt pa genyen menn. Menm yon twalèt pa gen kòmsi pou nèg la kaka. So sa vle di, nèg la anndan yon bout chanm, polis la ankò, li reprezante yon danje paske li anndan yon bout chanm, menm yon tiyo li pa ka jwenn pou l bwè yon dlo. Sa vle di se pa yon dlo trete l achte nan lari a, li pa ka bwè l. Paske pa anndan pa gen dlo. Li pa ka benyen anndan. Li pa ka chanje rad li anndan. Sa sa vle di pa gen anyen anndan, se kòmsi se yon bout mi nèg yo leve, yo mete yon tòl sou li, yo bare l, and then sa rele komisayi, komisayi pa fèt konsa. So sa vle di si w ap kouri Ayiti, yon moun ap kouri dèyè w, ou wè yon komisayi Ayiti, ou kanpe ladan l, ou panse w te ka sove, e lè sa w mouri. Paske w pa konnen si se polis ki anndan l, si se bandi ki anndan l. E pou moun w ap kouri a gen dwa anndan l yo ye. So, se la m ap moutre w, w ap viv lan yon peyi, si w gen zam lan men w, depi se pa moun w ap tye avè l, ou gen zam nan se pou sekirite w ou genyen l, wi ou ka gen zam nan. Ou ka genyen l. Imedyatman se pa moun w ap tiye avè l, se pa vòlè w ap vòlè avè l, se pa kidnaping ou pral fè avè l, se pa kay moun ou pral kase avè l, wi ou ka gen yon zam. Sa k fè sa paske ou santi ke ou gen yon feblès, epi ou santi ke anviwònman an pa pwoteje w, ou gen yon zam pou pwoteje tèt ou. Men sa pa vle di ke ou pral tiye yon moun ansanm avè l. Men se konsa tou, si ou angaje, ou jwenn pou tiye moun nan, m garanti w tiye l. Ou pa konprann sa m di w nan? M garanti w tiye l. Pase ou angaje. Men si w pa angaje, ou wè w ka ba moun nan presyon avèk zam nan, ba l presyon al fè wout ou. Men si w angaje, ou wè w ka tire moun nan, first thing coming in your mind, shoot the person. Tire moun nan epi ou free. Men, ou pa ka tiye moun nan san rezon. Premyeman, safety first. Ou sipoze ka pwoteje tèt ou dabò. So, imedyatman ou fè sa w fè a, se pou pwoteje tèt ou, wi ou ka tire kenenpòt moun. Ou konprann sa m di w lan? Men, si sa w ap fè a pa gen rapò avèk lavi w, ou pa ka tire moun sa a. Men, li nòmal, kèlkeswa moun nan te ka gen zam Ayiti, men se pa pou movèz kondisyon. Men, lè w pran Jovenel sa la, lè w pran Jovenel sa la, on Jovenel, yo, depi lè m t ap grandi leve, m pa t janm te konn Jovenel. E ou menm k ap gade m la pa di m ou te konn Jovenel, kit an pent, kit an penti. Menm nan televizyon, on fwa, ou pa t konn wè Jovenel. So sa vle di la patnè, so, Jovenel parèt out of nowhere. Jovenel sanble avèk patnè m konn wè Izolan ap fè danse an. Patnè Izolan konn ap fè, oyè, oyè! Patnè m konn wè Izolan ap fè danse an. Ki konn ap di, e, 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 Bondye, Bondye, Bondye mete pou yo! Bondye mete pou yo! Patnè sa m pa konn non l. E, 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 Jovenel sanble avè l. So sa vle di la trè byento ou ka wè patnè sa vin prezidan w. Ou pa konprann sa m vle di w lan. So sa vle di la se pou moutre nou mesye, w ap viv lan yon peyi kote ke menm dirijan k ap dirije w la li pè. Menm dirijan k ap dirije w la, ou menm ou ka desann anba lavil la pou kò w, dirijan p ap desann pou kò l. W ap wè l gen yon pakèt sòlda avè l. So, rezon k gen sòlda yo avè l, se paske li pè. Li pi pè pase w. Li pi pè pase w. So, mwen menm m di nou sa, si w ta tire Jovenel, ou menm k ap travay a Jovenel, ou ka anpwazonnen l, anpwazonnen l. Ou menm k ap travay a Jovenel, ou ka tire l, tire l. Si yo ta tire w, manke tire w, pandan w fin fè sa, mwen menm depi m ka kontakte fanmi w, m ap okipe fanmi w pou jiskaske yo menm yo pa kapab ankò. Ou pa konprann sa m di w nan? M ap okipe fanmi w for life. So, imedyatman ou ka jwenn Jovenel, ou tire l, M ap peye w 100 000 dola ameriken. 100 000 dola ameriken m ap peye w pou w tire Jovenel. Alò sa m ap di yo la se gwo pawòl. Men gwo pawòl la se paske m nan gwo peyi. Men si m ta manke al di sa nan vizyon 2000 la, y ap kanpe tann mwen bò baryè a. Ou pa konprann sa m di w lan? Men ou konnen Ayiti se yon peyi lanmò l ye, so sa vle di imedyatman m ka al fè sa Ayiti, m tou konsidere m se yon mò. M se yon mò. Men, ou gen pou wè y ap gade m la tou. Y ap gade m nan fake paj. M konnen e Ti Micky ap gade m nan fake paj la. M konnen Olivier ap gade m nan fake paj. M konnen Michel Martelly ap gade m nan fake paj. Sou Facebook, pa gen moun ki gen fake Facebook pase nèg sa yo. Timoun Michel Martelly yo. Yo gen plis fake paj ke tout moun. Sa se bagay m konnen klè. Timoun Michel Martelly yo, yo gen plis fake paj ke tout moun. Ou pa ka itilize Facebook pase yo. Ou pa ka itilize YouTube pase yo. Yo gen plis fake paj ke tout moun. Timoun Michel Martelly yo. So sa vle di la se pou m moutre w kote ke si w ap fè yon bagay, yo wè w, yo gade w. Yo se premye moun ki gade w. E mwen menm m pa gen pwoblèm yo gade m paske nèg sa yo pa ka itil mwen kit an pent kit an penti. Dayè menm moun ki te pase avè yo, ou wè jan moun yo ap degrade yo. Ou ka wè jan Roody Roodboy ap degrade nèg sa yo. Kòmsi yo moutre w nèg sa yo, yo se moun wi, men yo pa viv tankou moun. Roody Roodboy pwouve l. E Black, Top Adlerman pwouve l. Top Adlerman pwouve l. Wyclef pwouve l. Ebyen nou menm si nou pa gen je nou pap wè. Wyclef pwouve l, Top Adlerman pwouve l, Roody Roodboy pwouve l, e Black Alex ki mouri pou Black Alex ki mouri pwouve sa map di w lan la. So sa vle di ou menm k al annafè avè Michel Martelly timoun sa yo kòmsi ou santi ke Ey! Se pa anyen l ye vrèman vre. Se pa anyen l ye vre. Pase nèg sa yo, kisa yo fè? Nèg yo parèt kòmsi yo pi bon. Kankou Olivier a, misye, kò misye pa bon menm. Kò misye pa bon. Kòmsi misye gon maladi kòmsi k ap blanchi kò l. Misye gon maladi k ap blanchi kò l. Ou konprann sa m di w lan? Rezon k fè sa paske imedyatman kè w pa anpè, Sa l pral kreye sou ou? Li pral kreye yon eta de maladi. So, kè w se youn nan, se youn nan thing ki sipoze pi, kòmsi, pi happy, pi kontan. Kèlkeswa sa w ap fè a, ou wè l pral fè w fache, ou sipoze fè yon kanpe pou fè kè w ralenti sou kè w. So, imedyatman kè w gen yon pwoblèm, ou gen plizyè venn nan kò w ki pral mal mache. Ou konprann sa m vle di w lan? So, sa vle di la, se sa k vin pase Olivier Martelly. So, Olivier Martelly, ou ka wè kò l ap dekale. Bon, kounye a, si l poko ap achte krèm nan men Blondine, e m pa konn poukisa k fè l pa achte krèm nan men Blondine. E l ka ap achte krèm wi, sou entènèt Blondine nan, ou p ap konn si se li. So, sa vle di e pou m moutre w, nèg sa yo gen gwo pwoblèm. Nèg sa yo gen gwo pwoblèm. So, al zanmi a yon pitit prezidan Ayiti, kisa l pral fè pou ou menn? Pandansetan Roody Roodboy te zanmi a nèg yo, ou tande Roody Roodboy di w nèg yo pa fè anmèd. E nèg yo gen mwayen, gen ekonomi pou yo ta fè. Yo pa fè. Top Adlerman ankò k te a nèg yo. Ou wè jan Top Adlerman degrade nèg yo. Ou wè jan Top Adlerman vire do bay nèg yo. Pran egzanp sou Wyclef ankò. So sa vle di kisa nèg sa yo ka fè pou ou an reyalite? An reyalite, di m kisa Olivier ka fè pou ou la an reyalite? Li pa ka fè anyen pou ou. Petèt, si l ap fè yon ti, yon ti m te ka di, si l ap fè yon ti pwogram, li ka afiche w. Li ka afiche w. E afiche a p ap fasil. Li p ap fasil. Fò w pa sot anba. Fò w pa sot nan zòn anba. Yeah, nou gen mafya nan kay la la. Nou gen mafya k ap di. Yeah, mafya di chanj. Yo, non mafya men, pase patnè, peyi sa patnè, jan map gade bagay yo patnè, yo, son peyi patnè, ou pale verite ladann mafya, ou mouri. Ou pa pale verite, ou mouri. Ou wè w pa pale, ou mouri. Ou wè w pale, ou mouri. Ou grangou, ou mouri. Yeah man, ou wè w pa pale, ou mouri. So sa vle di lapli ap tonbe, ou mouri. So tout sa kap fèt la patnè, ou mouri. So sa vle di patnè, men menm li lè li tan patnè pou bagay sa fini. Mwen menm m ta vle video sa rive sou Jovenel. E Jovenel, aprann m di w sa frè, Priye Bondye pou m pa kwaze w okenn kote k fasil pou mwen. Imedyatman m kwaze w yon kote k fasil pou mwen, franchman gason, n ap tire ponyèt frè. Imedyatman sekirite w yo pa ka gentan rive sou mwen menm kote a, n ap tire ponyèt frè. Ou konprann sa m di w lan? E make sure w gen ponyèt jou sa patnè. M kwaze avè w nan avyon m ap tire ponyèt sou ou patnè. Kèlkeswa sa m gen nan men m nan m ap tire l sou ou. Michel Martelly, m ta kwaze w ap jwe kenenpòt kote, yo, depi m ka rive sou stage lan, M ap tire ponyèt sou ou gason. Ou konprann sa m di w lan?